fèt, ti aktris pa w la, Milova. Si w renmen Konplèks, like, abòne, pataje paske pral gen bagay. Ou fin pale, depi w wè Milova on kote, Black Fresh Up on kote, n ap fè bagay malè. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ey, ki konn arive menm devye w. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ki konn arive menm devye w. Konplèks. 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 Fò w pa twò konplekse si w ta renmen rive lwen. Kèk. Sou moun. Epi tou, kisa w t ap fè? Ou t ap ban m kisa? Bon, si m al avè w nan peyi, ou p ap menm ban m pri pou ou menm. Ou te ka al avè m. E nèg Aken m ye wi. Nèg Aken? Sa k rele nèg Aken? Nèg Aken m ye. So, mwen. Sa s on ti jwèt. Si w pa konn kisa k Aken an, ebyen mande. Black Fresh Up se nèg Aken. So, sa bon. Menm tante w pa ka tante m. Alevwa pou ta pran m. M pa ka tante w. Ebyen, m konseye w byen kite dèyè Victor an repo. Paske Victor se nonm mwen, e se pou mwen li ye. Dayè, kòm m tande w ap di m pa sanble l, w al chèche yon lòt fanm pou ba li, pou wè si m pa al fè w plante pitimi okay. Antoulèka, kòm w ap ouvè kò w, m ap fè plan pou ou, tande. W ap fè plan pou mwen? Jan Victor te konn ap. Poukisa w ap fè plan pou mwen? Wi. Victor te konn ap esplike m, li t ap di m ke se ou l renmen, bagay sa yo. Men, n ap chanje davi. Paske m wè ou se pi move fanm Victor te ka genyen. Ah bon? Kounye a w pral chèche yon fanm ba li k ap ba l milyon pou l ka pote ba ou, kòm se sa w ap mache fè. W ap enfliyanse l ban mwen? M toujou di Victor sa. M toujou di Victor, ou pa al chwazi koutize nenpòt moun. Ok. On malerèz tankou w, m pa kwè sa sou yo se Victor k achte yo pou ou tou dènyeman. Ou pa janm vle fè foto avè m. Vin nan, vin fè foto. Ou pa tande sa? M wè w te kole sou yon nèg nan fèt la papa. Kiyès ladan yo? Ou te gen plizyè. Sa w te plis kole sou li an? Oh. Antoulèka mwen menm m mal pase piti. M tèlman byen pase cheri. Hum! Nèg la santi bon e l vide lajan sou mwen. Ah mwen m son baka m jwenn pitit franchman. Nèg la bay bon sèvis e l lajan, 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 lajan. Ou pa bezwen prete? Ah m pa sou sa pitit. M antre lakay mwen blanch. Mwen menm cheri m tèlman antre lakay mwen a lajan. M pa ka konte tèlman m gen lajan nan men m. E pa sèl fanm non ki lèd pitit. Ki gason pa bon menm non, nèg la pa santi bon ditou epi l pa gen lajan. Epi konn sa k dwòl lan, li mennen m nan chanm otèl. Ah m oblije di m gen règ mwen, m antre lakay mwen. Mwen menm pa m nan cheri, li vide lajan sou mwen, li bay bon sèvis, li bo gason, l santi bon. Tout bon bagay yo. Sa e te chans pa w papa. Ah wi, oh. E mwen fò pa gen chans, ou gentan rayi m la? Non, non, m pa di sa. Pa kanpe m sou wout mwen ankò tande, paske l ap trè mal pou mwen ansanm avè w. Ou wè m kanpe m tande w, m p ap kanpe tande w ankò. Antoulèka, wè nan sa w ye a, retire kò w. Ou menm ki pou retire kò w, ou menm ki pou retire kò w, espyon. Vye malerèz. Mandyan. Pa fè w kalòt la. Gade figi manzè menn. M ap fè Victor kite w tande. M toujou di Victor sa menn, m toujou nan sa malerèz menn. Ok, m ap fè plan pou ou. Manzè frekan wi menn, manzè genlè konn anpil bagay. Se sak fè m toujou di Victor, lè w gen mennaj ou, ou pa al esplike l tout bagay. Li toujou ap di m se manzè l fè konfyans, li dis li dat. Ou wè de tenten? Renmen rive lwen, kèk fwa m konn pè bese m. Gen bagay pou m ta rive jwenn, konplèks konn fè m vin koupab, poutan m inosan. Li konn fè m. Yo men, yo, ba yo men, ba yo, ba izi men non men. Yo, yo moun depi avè m ap vin yon dil men yo. Vi a vin dwòl men. Yo, gad yon bras. De gyèt. Nou bon. Nou bon. Talè, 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 sa, a genlè kèk moto chèf wi. Sa n ap fè? N ap met kontwòl avan. Non, nou pa ka kouri vye sou vil la konsa non. Shit! Konn sa n ap fè? N ap rive la, n ap poste avan, n ap poste n fè yon ti kanpe epi pou nou Non, sa sanble yon moto chèf wi, gen gade ladan bri an non papa. Non, ou pa wè? Genlè misye annik fè apèn antre wi. Nou bon wi nèg. Jis kounya kòmsi m santi chalè kò l, santi kò l. Hey! Ah, kot limena sa pral la? Jodi a pa jou m sezi wi. E pa nou envite w nan bagay ou pa vini? Nan kisa n te envite m ankò? Nan pwogram avanyè a. Ou bliye? Sa pa vin nan tèt mwen ditou. M pa gen tan pou jan de bagay sa yo. Depi kilè w pa t gen tan? Oh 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 ch! Ebyen se yon jou pou l te kòmanse ma chérie, kisa w panse? Ou kwè nan sa l di an? Ou pa wè se e limite l ap limite nou? Sa ap ban nou la. M pa vrèman pa konprann sa M ap limite nou, e pa vre. M just pa gen tan pou pwogram, ok. Doktè Maten. Sa k ap fèt bòlè? Nèg anfòm wi. Monchè doktè, depi m maten m ap chèche w. Ah bon? M ap chèche w, m al lakay ou an. E m jwenn yon demwazèl, li di m ke w apèn soti. E sa k fè ou wè m touswit, m fè liy nan. Bon, sanble ke se solèy la k cho ki fè w poze konsa. Ah wi, m te apèn lakay la vrèman, men m santi m yon ti jan annuiye. M te anvi ret sèl, epi m vin la. Ok. Jisteman, m te bezwen w pou yon dosye ki vrèman enpòtan. Malgre w konnen, bon, chak moun ki egziste gen yon moun yo chwazi ki kapab yon konseye pou li. E, pa kont, mwen menm, mwen chwazi w tankou konseye pa m. Monchè! Ah wè, m pa menm sonje nan kisa n te ye. Ki travay, kisa k fè w pa gen tan? M pa konprann. Bon, m ba w de sa ki pi enpòtan pou mwen. Kisa ki enpòtan konsa? M gen pasyan yo pou m jere lopital mwen an, ok. Epi m gen mennaj mwen, bon, fò m jere l, ok, fò m ba l tan, fò m toujou la pou li. Kounya w gon sèl mennaj? Oh! Ranje kò w, pa fè m bagay konsa. M te toujou gon sèl nèg. Depi kilè? Depi ki kote? Ou bliye. Sa k ap pase nou la? M te zanmi ansanm avè nou, m te nan baz avè nou, men sa pa vle di m te konn gen plizyè nèg. M te toujou gen sèl nèg ou konnen m te konn toujou pale m de li, se Victor. Ki Victor sa? Ki Victor? On nèg ki pa menm sou anyen an. Sa pa gade m. Sa se vi prive m, ok? Sa se vi prive m, sa pa konsène nou, dakò? Nèg la pa menm gen kòb menm. Nou pa bezwen pèdi tan. Chita, chita bò lari tout tan, ap mande moun 25 goud. Nou sot fè yon move rankont la, ok? Mwen gen yon demwazèl, sa fè kèlke jou m kwaze avè l. Men si w wè l, se bèl timoun. Timoun sa yo se timoun po fen, bagay sa yo. M pa konn sa yon moun Bondye fè a de pla men l. Demwazèl la m kwaze l. Men, wa konplekse, konplekse pa w. Pa kont, li renmen lajan. Kisa m vin fè? M vin kote w pou prete m yon ti kòb. M konnen w gen kòb. M konnen ou gen kòb. Ou gen sa k rele lajan. Jisteman, m ap bezwen yon 50 000 dola prete nan men w. Se pa pou m al ba li non, m ap fè l wè l sèlman. Ou mèt fè m konfyans. Yon 50 000 dola ou mèt prete m pou m fè l wè lajan sèlman pou m fè sa m bezwen fè a. Rankont la ok. Bon m pat menm panse si m tap jwenn nou la paske nou gentan deranje m te deja pat nan mwen menm. E ou m wè kap vin fè m grimas devan nou la franchman m pa ka konprann ou. Oh pa gen tan pa sesi pa sela. M pa konprann sa wap esplike m nan mwen menm. A vrè dire m gen tan men se pou m regle bagay serye ok. Ki bagay serye? M pa gen tan pou pwogram pou bagay sa yo pisin m pa gen tan m pa gen tan pou bagay sa yo dakò. M gen bonbon pou m chouchoute epi m gen pasyan pou m jere. Ou sot bwè? Zonbi an fèk leve. Ah m pap okipe nou, m pa nou menm ok. Si m te konn bwè m pap bwè ankò. Ou pa nou, eh ou pa tande sa l di l pa nou menm. M pa nou menm, sa k pase? Eh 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 Ey ey ey!. Ranje kò w. Pa nou menm nan ki sans? Desann men nou nan figi m. Pa fè m bagay konsa, ou pa ka di, ou pa ka di pa nou menm. M pa nan baz ansanm avè nou, men se pa lènmi m nou ye. Nou toujou still zanmi m, m ap toujou salye ansanm avè nou, men jis m p ap sòti avè nou ankò. Oh, non, non, tande, ban m pale avè w. Ou pale avè m, m konprann ou men. 50 000 dola? Premyèman, m pa t ap janm ka prete w 50 000 dola. Sa k fè sa? Ou p ap travay. A ki fen m pral prete w 50 000 dola? Ban m di w Maten, tande m byen sa m di w lan. M pa bezwen 50 000 dola nan men w pou m al bay fanm. M bezwen ou prete m 50 000 dola, m ap fè fanm nan wè lajan. Sa vle di, demwazèl la li kwè nan aparans. Depi w pa gen lajan. Dayè depi l wè m, tout sa m di l, li kwè nan mwen. Sof ke m pa ka bay prèv. M konnen se sèl ou menm ki k ap fè m konfyans ki ka prete m yon 50 000 dola. Dòk Jòb, se pa paske m pa fè w konfyans, men prete w 50 000 dola, li vrèman enposib. Ban m di w ti bagay. Ban m di w. Si m ba w 50 000 dola la, pandan w ap sòti deyò a, ou kwaze yon vòlè, l vòlè l sou ou. Dayè m konnen w se yon ti bat kò w ye. Ou pral manyen kò ou pa konn abitye manyen deja, ou pral fè djòlè. E si l pèdi, m p ap ka vin remèt mwen l. Martin, poukisa w ap mete espri negatif sa nan tèt ou? Se pa espri negatif, brother. Se pa espri negatif. M konnen w byen, m ap viv avè w la, m konnen w byen, w se yon ti chen cho, w se yon ti pedan. Prete w 50 000 dola la. Jan m wè w la, ou pa sanble 50 000 dola tou. Ah ou frekan monchè, m pa ka vin mande w sèvis epi wap ranse konsa menn. Non monchè. Ah pa ranse monchè, yow. E adrese m te vin adrese w. Non, pa fè m sa. Maten, maten. M pap ka ba w 50 000 dola. Sa w panse? Non, talè. Maten, ban m di w, ou te pase lè bòn menn. So, m vin kote w antanke yon ti jèn. M vin adrese w sou yon dosye. Dayè se yon konsèy m vin mande w epi bagay. So, ou pa ka prete m 50 000 dola. Men m klè avè w, m di w m pap ka ba w 50 000 dola. Men w pa ka di m pa sanble 50 000 dola menn. Tande, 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 tande. Yo, ou konnen m se yon etidyan menn, so m fè fakilte tout bagay, sof ke peyi an pa ofri m anyen. Men m vo plis ke 50 000 dola. M pa rive jiske la an brother. Sof ke m konnen m di w m pap ka ba w 50 000 dola, ba ou l, ou pap gen l pou remèt mwen l. Anben ok, pa gen pwoblèm. Talè, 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 talè. Sa w panse? Sa k gen ankò? Sa w panse? Yon pwopozisyon m ap fè w menn. Sa w panse si n fè yon fo chèk? Epi, kòm ou di demwazèl la, li renmen aparans. Nou ba l fo chèk la. Fo chèk? Yon fo chèk. Men kounya, m panse ke sa w fè a la, ou enskri m nan vòlè kounya? Ou vle enskri m nan vòlè? Se pa vòlè non, se yon blòf ou bezwen. Yon blòf ou bezwen al bay. Ou vin kote m pou yon pwoblèm, m pwopoze w yon solisyon. M panse ke fo chèk lan li pa t ap mal non. Men m panse pou plis sur 5000 dola si w ta prete m li l t ap pi bon. Paske imajine w nan fo chèk lan m ka pran prizon nan sa. Pa kont si w prete m 50 000 dola la m ap pi sur, m ap konnen m gen yon patnè m ki prete m 50 000 dola oke pou m al blofe yon fanm epi lè m retounen m pote 50 000 dola ba patnè m nan. Olye pou m al fè yon fo chèk la ou p ap ankouraje jèn. Boul. Mwen genlè mal konprann. Kote polis pral kwaze avèw la ak fo chèk la? Son fanm ou pral prezante yon fo chèk wi menn. Avan m ale ban m di nou ok. M ap tande w. Vi plizyè mennaj, plizyè nèg lan, m reyalize ke l p ap itil nou anyen dakò. Prefere nou pran lekòl nou oserye. Dayè nou pa menm renmen lekòl menm. Se te toujou mwen menm sèlman ki te konn al lekòl nan nou. Bravo. Mwen menm se 3 jou pwogram, 2 jou lekòl. M pa wè sa lekòl la pote pou ou non mwen menm. Ou pa wè sa lekòl la pote pou mwen Lynn? Oh gade m byen pou wè cheri pa fè sa gen chanjman. Antoulèka. E dayè kounya la m gen yon sètifika nan men m, gon Antoulèka diplòm e sa w nan t ap men m di, ok. wout lan lib, tu peux partir. Antouka m konseye nou chanje mòd de vi ok, plizyè nèg p ap itil nou anyen se yon gwo Ale, sosi. ale, ale. Nou pa bezwen kouri dèyè m, yon jou n ap chèche konn kote nou. Tifi, oh, ap vin gate sanm mwen la. Bon, ok, Doktè Martin, m twouve ke pwopozisyon ke ou fè m nan, li pa mal ditou. Men, kisa w konte fè pou ede m nan ka sa? M pale avè w deja. M pale avè w. Men kòman m ap fè jwenn fo chèk sa a? Mwen menm, m responsab li. M ap fè l pou ou. Ok. Kòman w pral fè pou ke demwazèl lan, paske medam sa yo, yo eklere anpil. Kòman w pral fè pou m ka pwouve l ke se pa yon fo chèk? Sa k pral di l se yon fo chèk? Ou gen so? E mwen k di w yon bagay wi. E mwen k ap pale avè w wi. Ou mande m si m gen so. M gen tout bagay nèt. Ebyen oke. Antoulèka se solisyon ke m te vin chèche. M konnen ou se yon nèg ou pa janm fè kou rate. Ou se yon nèg ki gen gwo may, ki jwe gwo fim. Pa gen pwoblèm ditou. Antoulèka mèsi frè m pou èd ou. Ou konn ti sa ou pa anyen. E kilè m ka jwenn fo chèk sa menm? Bon si w vle, pita oubyen demen si yo vin dèyè l, m ap prepare l pou ou. On chèk 100 000 goud. M ap vin dèyè l pita. Paske demen maten, m ta dwe kraze chat manzè. Ou konprann? M ta dwe kraze chat Milova. Men chat manzè deja kraze. Antoulèka, byen jwe, Martin. M ap tann repons ou. Alèz. E ou gen nimewo m pa vre? M gen nimewo w deja monchè. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M espere ke depi w fè sa pou mwen, ou p ap pèdi sa. Ah, pa gen pwoblèm monchè. Alèz. M di w m ap jere sa. Pa gen pwoblèm. E mwen k doktè Martin. Ebyen, m tounen. Ah bon ale. Kijan m rele ankò? Martin. Kijan m rele ankò? Doktè Martin. Enben ok. Alèz. Pa pale. Anfòm frè m. Bonswa. Bonswa. Ou pa bezwen enkyete w cheri, ou mèt fè yon ti avanse. Adje! Ti jèn nan pa pè l pa krent, li vin mande m 50 000 dola. Pou l fè kisa? Pou l al blofe fanm. Kounye a tout ti jèn kanpe sou may mesye. Se ou pou m prete l 50 000 dola. Prete l 50 000 dola, kote l pral jwenn li pou l ban mwen? Antoulèka, m byen jwe senaryo a avè l. M p ap ba l 50 000 dola, men m byen jwe senaryo a avè l. M ap regle zafè misye. Ou nan lapolis? Ou ta kite lapolis dèyè monchè. Talè, etenn, etenn, etenn. Oh, mesye, e pa n gen moto? Joe a sa l fèk sot pran sa nan mezon la. Sa fè m pa kon di m la on ti chèf. Kèt, sa vle di. Ah, ou gen lè fou men. Non monchè, oh, e kouzen. E moto kouzen. Oh, oh. Gen bagay pou n jere, n ale, n ale, n ale. N ap rive sou, n ap rive sou. Ou gen moto wi. Rele m monchè. N ap rive sou, n ap rive sou. Ou rive sou, vin kote m, vin kote m. Kilè w ap prete m li? Ah, nenpòt lè w vle, mwen konnen moto li ye. Kouzen, e, ou sonje fanm nan m t ap pale w la kouzen? Fò w prete m moto a. Ah, ou fè kò a. N ap rive sou. Yo, n ap rive, tcheke, tcheke. Ou di m ou fèk sot pran la. Yo, ou wè plak sa poko fè? Ou wè lè. E pa gade kò. N ap ale men, n ap ale, n ap ale, n ap ale. Oh. Gade yon sezisman m fè mesye. Gade, gade yon moto, gade yon moto kouzen m genyen. Mesye! Depi te di m li gen lajan, li gen lajan vre wi. Kèt, fò m ta fè yon, m ap tcheke Dave pita. Fò m moute moto sa. Yo! M poko janm sezi konsa. Ou konnen m je t'aime ou anpil. Toudenkou? Wi. Ah bon? Ou se sèl ti plim cheve nan bib mwen ki kapab geri kowona m. Tanpri, tanpri, fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè. Hum-hum. Non. Oh, Jezi. E sèl repons m pa t bezwen w t ban mwen wi. Men mesye, e pa sa w panse? Pa ka nèg jis parèt pou yon nèg pale epi pou m ba w nimewo m, an ki sa w wè sa ap sanble? Non, paske mwen bezwen yon moun tankou w ki gen menm mòfolojik tou sa a ke w genyen an la. M à la recherche de yon pèsòn. Pa sèlman yon pèsòn, men osi de yon anj. Paske m bezwen yon anj gadyèn ki pou kanpe bò kote m, ki pou ap ban m sekirite. Ou wè m sanble a yon anj? Bien sûr! Puisque, oh, mezanmi, se pase m ap pase la, se paske m wè w vrèman ap reyone bò lari an la ki vin pèmèt ke mwen menm, mwen vin apwoche w pou m pale ansanm avè w, pou m mande w pou nou pale, kominike, wè si m kapab jwenn nimewo telefòn ou epi pou nou ka apwofondi nan sa ke nou menm n ap di an. Nenpòt jan sa ye a, jodi a fò m pale a Milova. M pa ka dakò pou m ap pèdi zanmi m konsa. Fò m antre nan santiman Milova pou Milova pran konsyans. Pou l deside aksepte Tchouko, dayè Tchouko se zanmi m, bon zanmi m menm. M ka zanmi a Milova, m zanmi avèk Tchouko tou. Fò l sispann avèk konplèks li an. Fò m rele Milova. Bon, kòm m wè depi lè w vin kote m nan m wè w pale, pale, m poko janm di anyen. W ap gade m? Look at me. Tu vois? Ki fè ke m pa ka pale anpil. Paske tout sa m ap fè koute chè, trè chè. Kay mwen chè, abiman m chè, e bote m ankò koute chè. Ou panse w ap ka jere? Se de pwoblèm ki rezoud deja, cheri. Ah bon? Trè enteresan. Sa yo rezoud deja. Ou p ap gen ti pwoblèm sa yo ditou. Trè enteresan. Kòm m pa nan abiman, ou pa fin mal non, petèt. Ou ka reponn mwen un petit peu de loin, m pa konnen. Petèt m ka twonpe m tou. Ou pa twonpe w, cheri. Ah bon? Ditou pa. Ok. Annik reponn mwen sèlman. M pa ka reponn ou la. Oubyen nèk ban m nimewo telefòn. Ok, kòm ou te mande m nimewo, m pa gen pwoblèm. Mete nimewo w pou mwen. Epi n ap pale bokou plis plis. N ap di bokou plis. Yon moun tankou m, ou pa ka nan mache a pye. Bagay sa yo gentan rezoud. Ok. Ok. Anrejistre l. Dakò. Mèsi. An pasan, ou pa gen madanm? M pa bezwen nèg ki gen madanm pou vin ban m pwoblèm non. Madanm cheri. Jis madanm? Non. Pa gen bagay sa. Ok. M seliba. Paske mwen, m s on moun, m pa lan afè de twa kat fanm, m pa lan bagay konsa. M s on moun ki trè serye nan tout sa m ap fè. Wi m se wi, non m se non. Ok? Ok, pa gen pwoblèm non. Dakò? Dakò. Oh, m kontan wi. M panse yon pwochèn fwa n ap pale sou bokou plis. Dakò. Dakò? Dakò. Au revoir. Bye. Bonne fin de journée. Mèsi ankò osi. Dakò. Anplis de sa tou, amitye nou an te toujou enpòtan pou li, bon, m pa kwè ke l te ka gen pwoblèm. Ok, apèl mwen fè. Good love. Woodly. Alo? Oh Milo, ou pa bezwen ap kouri avè m konsa.